opozisyon mond lan, se kijan kretyen an kapab pote laviktwa, sekrè a, kisa nou di w li ye? Sekrè a se gen pwisans Lespri Bondye rete nan lavi nou. Sekrè a se gen pwisans Lespri Bondye rete nan nou, alelouya, nan lavi nou. Nan leson nou jodi a, apre nou fin wè kilè Sentespri a ye, nou va etidye youn nan twa aspè ministè Sentespri Bondye a nan lavi legliz la, ann nou etidye ansanm. Nou pral etidye ansanm pou nou wè ministè Sentespri a nan legliz Bondye a. Premye pwen leson an, li di, Kilès Sentespri a ye? Sa se premye pwen leson an, li di, Kilès Sentespri a ye? Sentespri Bondye a se yon moun. Kilès Sentespri a ye? Yon moun. Se yon moun Sentespri Bondye a ye. Li se youn nan twa pèsòn. Ki pati twa pèsòn? Papa a, Pitit la, Sentespri Bondye a. Alelouya! Trinite a, donk, li se Dye tou Matye 28, vèsè 19. Li se Dye. Alelouya! Tankou yon moun, Sentespri a gen pwòp panse li Women 8, vèsè 27. Sentespri a gen pwòp panse li, tankou ki sa nou di w, tankou yon moun. Sentespri a se tankou yon pèsòn menm jan ansanm avè mwen menm ki panse byen e ki panse, men Sentespri a li menm se byen l panse. Se Sentespri a k ap mennen nou nan tout laverite. Gen lè, li di, se gen pwòp volonte l, 1 Korentyen 12, vèsè 11. Epi, li gen pwòp emosyon li, sa vle di, kapasite nou, kapasite pou santi lajwa, tristès, elatriye. Sentespri a, lè l nan ou menm, li gen kapasite pou l santi lajwa. Pandan mwen menm ansanm avè w maten an la, sèvant lan t ap adore a, ou santi lajwa Bondye. Sentespri a, sa l vini desann, li ranpli nou ak kapasite, l ban nou fòs pou nou kapab di alelouya. Li ban nou kapasite pou nou priye, o, ak moun ki malad, e pa vre? Li ban nou kapasite, lè, gade, lè n ap adore pou nou santi prezans Bondye. Se Sentespri pou genyen pou ka santi prezans Bondye. Lè w ap adore an espri e an verite, sa fè ou santi w alèz. E maten an la, ou menm si w te vini ansanm avè yon chay, ou pa ka di m pou w al avè chay sa a. Si w te vini lou, ou pa ka di m pou w tounen lou. W ap santi w lejè. Sa k fè w santi w lejè? Se paske Sentespri a li menm li vin fè yon travay nan lavi w maten an. Li sekwe w, li ekilibre w, li fè w di alelouya, ou santi w byen. Nou pa ka pwoche devan Bondye san Sentespri a. Gade, li di, li gen kapasite pou l santi lajwa, tristès, elatriye. Galat 5, vèsè 22 a 23, Efezyen 4, vèsè 30. Nenpòt sa yon moun kapab panse, li pa ka kache gwo verite sa a. Ki sa l pa ka kache? Nenpòt sa yon moun ta kapab panse nan lavi w, nan kè w, ou pa ka kache ki verite ki se Sentespri a. E se sa k fè w wè kounye a la, mond lan, yo gen pwoblèm. Ki pwoblèm mond lan genyen? Paske yo pa genyen Sentespri. E kounye a la, moun legliz bezwen Sentespri. Se kounye a moun legliz gen nesesite Sentespri pou yo zye yo klè, pou yo wè ki sa k ap pase. Paske, Labib di nou nan Ezayi, anpil moun pral tatonnen, yo p ap wè kote pou yo mete pye yo. Gen anpil moun kounye a la ki di y ap sèvi Bondye, se pa pou di pou y ap sèvi Bondye, men yo bezwen wè klè kote pou yo mete pye yo, pou yo wè ki sa k ap pase nan mond lan, pou yo wè retou Kris la, li menm, li pa lwen ankò. Paske lè w di yon moun, gade, asèpte Jezi, Jezi ap retounen, yo di w pou dat Jezi ap retounen sa, yo poko janm wè l. Men Bondye pa menm jan ansanm avè n. Ki aji blout. Bondye pa aji blout. Bondye, li aji avèk dousè. Bondye, li menm, li frape nou avèk dousè. Li kale nou avèk dousè. L ap kale nou, l ap rale zòrèy nou pou nou. chanje lavi nou. E se sa k fè w wè anpil moun ki pa gen disèneman, ki pa gen Sentespri ki pou disène yo, yo p ap janm ka konprann si se retou Jezi Kris ki pre la. Men, pou moun ki gen Sentespri a prè, retou Kris la pa lwen ankò. Paske gen de bagay ki gentan rive sou nou, menm mwen menm ansanm avè w n ap panse, èske se sou nou bagay sa yo ta ka akonpli? Hein? Nou ta ka di, gade kòman tan an ap boulvèse kounye a. Gade kòman lèzòm pa gen repo. Bagay la e pa sèl pou mwen menm ansanm avè w li pa bon non. E pa sèl pou Ayisyen li pa bon non. Li pa bon pou lòt nasyon yo tou tande. Paske Jezi Kris a la pòt. Jezi ap chache yon bagay nan men yo pou yo ka wè klè. Pou yo kapab pase men nan vizaj yo, pou yo kapab wè klè sa k ap pase kounye a la. Kon moun sa a nan eta sa a, gade, se Satan ki pral lage an pèsòn kounye a. E Satan lage an pèsòn. Ou pa wè tout sa ènmi an fè, li pa janm gen pitye. Tout sa mechan fè, pa janm gen pitye. Gen de bagay ki te pi gen valè lè yon fanm ap pote yon pitit. Kòman fi sa te gen valè, lè w tande w ale lopital, se konsa yo kenbe w nan men, yo kenbe w, yo, se yon boulo w ye, anmwe lèn sa pa ka kanpe, se ou pou yo pran swen. E lè w fè yon ti bebe lopital, yo menm ti bebe a, sitou si li bèl, y ap mande w li bagay sa yo. Ebyen kounye a, lavi fanm k ap fè pitit, m ta di se tankou yon kanal dlo, lè gwo lavalas pase, li pase sou kanal la, li pran krabinay la. Mwen, m ta di lavi yon fanm se yon krabinay li ye. Dlo lavalas ap pran li pote ale. Pase fatra a, yo depoze l yon kote. Lè machin nan pase, pou li pran l. Gade, men tout sa, se pa plenyen pou n ap plenyen sou bagay sa. Moun ki gen Bondye, ki gen Sentespri, Sentespri ap di yo gade bagay sa a, se pa plenyen pou nou plenyen sou li non, se chache Bondye, ranje lavi nou avèk Bondye. Mwen menm ansanm avè w, nou bezwen ranje lavi nou, nou bezwen triye lavi nou tankou pwa, nou menm nou ka konn tout sa pou nou fè pandan n ap sèvi Bondye. Lè w ap mete yon pwa nan dife, sa w fè ou triye pwa a. W ap mete diri a nan dife, ou triye diri a pou wè si pa gen ti tèt, ti bagay ladan l. Men nou menm, lè nou pwoche devan Bondye, nou pa vle triye lavi nou, Bondye pay manyen avè nou, Bondye fache. Bondye fache, gen bagay k ap rive la, nou ka di se Satan, se pa Satan, men se Bondye k ap chache nou. Bondye chache nou plizyè fason, li pa jwenn nou. Kounye a la, gen de bagay nou wè k ap pase, se konsyans pou nou pran ak Bondye. Lè nou pran konsyans ak Bondye, gade, li di, nenpòt sa nou, yon moun, kapab panse, li pa ka kache gwo verite sa a. Bib la klè sou pèsonalite Sentespri a. Kisa ou panse ou menm ki premye travay Sentespri a fè? Premye travay Sentespri a fè, w tande? Ki premye travay Sentespri a fè? Sentespri a bay lanmou, li bay pasyans, li bay sajès, li bay bon kè, li bay volonte. Tout sa ki bon nan Bondye yo, se Sentespri ki bay li. Si w ap sèvi Bondye yon bò kosòl, yon bò kachiman, Sentespri a poko konplèt nan vi w. E se sa k fè gen anpil moun ki legliz, ki gen gras Bondye, men y ap sèvi Bondye yon bò kachèman, yon bò kosòl. Hein? Gade nou bezwen Sentespri a pou nou kapab fè volonte Bondye, sa Bondye mande. E lemond kounye a la yo nesesite Bondye. Gade menm moun ki legliz nesesite Bondye paske labib di se pa tout moun kap di mèt mèt kap rantre nan peyi Bondye wa ki nan syèl la. Maten an m pa konnen si w santi w pa alèz pandan w parèt la ou pa wè w nan mitan foul men m vle di w dènye jou a se pa foul ki prale se moun kap fè volonte Bondye ki prale. Amen. Ou tande? Se pa foul ki prale nan syèl. Se moun kap fè volonte Bondye ki pral nan syèl. Se te foul ki ta pral nan syèl gen legliz ki pa tap sou tè a toujou. Ou tande? Men yon sèl bagay mwen konnen, ma va wè Jezi nan syèl. Ou wè pandan w parèt la, fi a parèt la maten an, li di adje. M santi ke pandan li di adje a, li wè se sèl mwen menm ansanm avè sèvant lan ki la. E nou santi nou fyè de sa. Bon mwen menm si se te mwen sèl Bondye map chache e fòm jwenn Bondye. Ou wè fò jwenn Bondye. Ou wè lè pou vini la, ou ka gen difikilte, yo ka pa vle mennen w vini la. Nou t ap vini la deja, wi, depi yè. Yo pa renmen nou vini la. Depi yè mwen pran moto a pou li menm, li pote vini, li pa vini ansanm avèk nou. Gade, yo pa renmen nou vini la, e m ap di w yon bagay, an verite kounye a la pandan w vini la, ou te deja rantre la, ou doub fanm. Ou pa yon senp fanm, men ou se yon doub fanm pou la glwa de Dye. Gade m ap di w yon bagay, depi se pou chache Bondye, pa di m li two ta, pa di m an reta, ou wè wout la fè nwa, ti kal espwa, gen espwa. Menm si 9 è gen espwa, ou pa vin nan lè espwa a, ou pa beni, ou pa resevwa l. O non de Jezi, si w te soti avèk vizaj ou mare lakay ou pandan w prale la, se pou vizaj ou ale an souriyan. E m kwè sa o non de Jezi Kri de Nazarèt. Gade, an nou chache pou nou kapab gen Sentespri Bondye. Lè nou gen Sentespri Bondye, nou p ap pè. Ou wè tout sa k ap pase la yo? M pa pi brav pase w non. Gen moun ki pa pi brav pase w non, men gen moun ki pa menm kwè nan bagay sa malgre l ap pase. Sa k fè w prèske pa kwè, se paske w gen Sentespri. Sentespri pa konn pè. Sentespri pa pè. Ou pa wè, depi w gen Sentespri nan lavi w, ou pa bezwen konnen menm si dan w pa te bon. Kote w kenbe mikwo a la w ap adore je fèmen la. E pa mele w ake moun k ap gade grenn dan ki nan bouch w la. Sa se Sentespri wi. Si, gade m ap di w yon bagay, si pa t gen Sentespri, pa gen moun ki t ap ka kanpe devan pèsòn. Lè w gade pou w wè yon seri de moun, kòman yo byen kanpe, kòman yo byen dekore yo, kòman yo gen bèl kò, bèl vizaj, bèl dan, bèl mantalite, ebyen m ap di w yon bagay, ou menm, ou pa t ap pwoche bò kote yo. Levanjil la, w ap gade, w ap wè tout dwèt yo, yo pa menm. Men, sa k pi fò a, sa l dwe fè pou fèb la? Soutni fèb la. Ede fèb la. E pa kraze pou kraze sa k fèb la, se pa bake w pou mete l pou pile l, men se ede pou ede l. Ebyen, maten an, sa se premye pwen leson an. Dezyèm pwen leson an, li di, Sentespri a ap ankouraje legliz la nan mond lan. Èske w tande? Sentespri a, sa l ap fè? L ap ankouraje legliz la nan mond lan. Ebyen, tout moun ki legliz, ki gen Sentespri a, li ka parèt nan mond lan, li ka preche sila yo ki nan mond lan, pou yo di yo, Repanti! Gade, nan mond lan pa gen anyen ki pi serye. Mwen menm, se nan mond lan m te ye. Gade, m te nan mond lan, mond lan pa reponn mwen anyen. Gade ou menm, vin fon sèl ak Jezi, vin asèpte Jezi. Gade sa k ap pase la yo, mwen m pa pè non, e ou menm èske ou pa pè? Vin jwenn Jezi, se nan Jezi ki gen lapè, se nan Jezi pou ye pou w jwenn kote pou kache w, pou w jwenn kote pou sere w. Gade, lè ou gen Jezi, menm si w tande bagay la te mèt mangonnen, anverite, gen bagay k ap pase, Jezi ap vini, l ap di w, gade pitit mwen, pa pè, pa krent, m avè w. Wi, l ap di, pa pè, pa krent, menm si w te mèt wè lemonn t ap boulvèse, ou te mèt wè lamanda t ap frape sou rivaj la, menm jan Sòm 46 di, pa pè, pa krent, pou pitit mwen yo, gon gwo dlo larivyè Jouden k ap koule, sèl kote ki apa nèt pou Bondye a lakay Bondye. Gon dlo larivyè k ap koule la nan prezans Bondye pou mwen menm ansanm avè w. E sa k fè nou nesesite Sentespri a. Gade! Avètisman Bondye bay an rapò ak mond lan. Lè nou pale sou mond lan, nou pa pale nan sans linivè, linivè a, ke Bondye kreye, ni nan sans ansanm tout moun sou tè a, ki vle di lèzòm. Gade, li di lè li pale konsa, li pa pale nan sans linivè non, men li pale nan sans ke, e ni li pa pale nan sans Jan 3 vèsè 16, paske Jan 3 vèsè 16, kisa l di? Li di paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li a pou li. Gade, ebyen, Se pa nan fason sa l di l pale non. Men nou pale sou mond lan kòm yon sistèm, yon sosyete ki separe ak Bondye epi enpoze ak Bondye. Ou tande? Se yon mond ki separe ak kisa? Ak Bondye. Men m ap di w yon bagay, se pa sèl moun ki nan mond lan ki separe ak Bondye non. Moun ki nan mond yo, yo separe ak Bondye paske yo pa vle vin antre pou yo pran Jezi kòm Sovè e Mèt yo. Men gen anpil moun ki legliz ki separe ak Bondye tou wi. Se pa paske nou tande leson an maten an, li pale de moun ki nan mond lan ki separe ak Bondye, plen dam misyonè ki separe ak Bondye, evanjelis separe ak Bondye, gen pastè ki separe ak Bondye, nan tan sa la, toutotan tan an ap pi move, toutotan move jou yo ap pwoche, epi yo menm tou y ap separe ak Bondye. Y ap separe ak Bondye. Toutotan ke yo ap kite sèvis Bondye a pou yo sèvi bagay nan mond lan, gade y ap separe ak Bondye. Nou menm, mwen menm ansanm avè w, nou pa dwe separe ak Bondye. Menm jan mond lan, si mond lan separe ak Bondye, men nou menm ki legliz, nou pa dwe separe ak Bondye non. Se sou nou Bondye konte. Paske deja wè moun ki nan mond yo, si yo pa retounen vin sèvi l, moun sa yo ap peri. E pa vre? Si moun sa yo pa rekonèt se li menm ki te kreye yo, moun sa yo pral peri. Men nou menm, nou pa ka legliz pou n al peri menm jan avè moun ki nan mond lan. Moun ki nan mond lan gade yo jwe bòlèt yo byen, yo pran, yo gen plizyè nèg yo byen, yo gen plizyè fanm yo byen, gade yo fè tout malpwoprete yo, y ale lakay bòkò jan yo vle, men ou legliz la la, se bib ou gen nan men w. Kòman pou fè di m pou peri menm jan avè moun k ap fè tout malpwoprete sa yo? Hein? Akòz lang ou, w ap fè kout lang sou frè a, sou sè a pou w peri menm jan ak lemond? Akòz ke ou pa gen renmen pou frè a, pou sè a, ou di kenpòt sa k soti nan bouch ou, ou dakò pou al peri ansanm avè lemond. Lemond di sa l vle, ou menm ki legliz ou di sa w vle. Lemond fè sa l vle, ou menm ou fè sa w vle, w ap al peri menm jan avèk lemond. Se pa sèl lemond ki separe ak Bondye. Lè mwen menm ansanm avè w n ap sèvi Bondye, nou fè yon bagay ki dezakò de Sentespri a, nou separe ak Bondye. Lè nou kite bouch nou di nenpòt pawòl, nou separe ak Bondye. Lè nou imilye frè a, nou imilye sè a, nou separe ak Bondye. Se pa sèl lemond ki separe ak Bondye. Nou plen moun ki gen Bib nan men yo ki separe ak Bondye. Gade! Li di, Bondye kreye ni Bondye kreye ni sans ansanm tout moun sou tè a, ki vle di lèzòm, men nou pale sou mond lan kòm yon sistèm, yon sosyete ki separe ak Bondye epi ki enpoze ak Bondye. Lemond enpoze yo ak Bondye. Dèske yo gen lajan, yo di pa gen Bondye. Ou tande? Dèske yo gen sante, yo di pa gen Bondye. Gen moun se lajan l ki Bondye. Gen moun se byen l ki Bondye. Gen moun se madanm li tou ki Bondye. Gen moun se mari l ki Bondye. Paske bagay yo ap byen mache pou li, li di pa gen Bondye. Gade, pandan moun nan gen lajan, li di pa gen Bondye. Li jis mete opozisyon ak moun k ap sèvi Bondye yo. Gen moun ki ka sèvi Bondye, men li gen yon moun k ap mete opozisyon. Gen moun ki ta vle kwè nan Bondye, men gen moun k ap mete opozisyon. Gade, leson an di nou sa maten an. K ap mete opozisyon ak Bondye, moun sa a gen ladan l moun òganizasyon, aktivite, kwayans, filozofi, elatriye. Gen moun se filozòf yo ki Bondye yo, e pa vre? Si moun nan ka pale yon bout fransè la ou menm se kreyòl ou ka pale. Kote l ye nan mitan la la sèl fransè li mete sou. E pa mele sa li konnen ou te ka konprann sa fransè a di, kit ou pat ka konprann sa fransè a di, se fransè l ap lage sou ou paske se fransè a ki pwofesi, se fransè a ki Bondye. Gade! Gen moun se relasyon jan l ye a nan fanmi li soti a, se fanmi an ki Bondye l paske fanmi l soti a gen lajan, fanmi l soti a gen enterè. Men, syèl la avèk tè a ap pase, tout bagay ap pase, lajan gen pou pase, bèl rad gen pou chire, gade, bèl kò gen pou tonbe an degraba, bèl sante ou gen, bon sante ou genyen an, li gen pou fini, tout bagay gen pou fini, bèlte gen pou fini sou tè sa a. Tout bagay gen pou fini, men yon sèl bagay ki pap fini, lapawòl Bondye. Toutotan ke w ap pwoche nan lapawòl Bondye, w ap gen lavi. Toutotan ke w ap rete bò kote Bondye, w ap pran lapawòl Bondye, gade, m vle di w, ou menm, ou pap janm yon echwe, men ou se yon ganyan w ap ye. Men tout bagay gen pou fini sou latè. Hein, filozòf gen pou fini. Lè Labib pale nou nan 1 Korentyen 13 vèsè premye a kontinye yo, li di w konsa, gade si yon moun ou pa gen renmen l ankò, ou se tankou yon klòch k ap sonnen, k ap di beng, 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 ou se yon klòch, ou se yon tanbou k ap di beng, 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 men ki pa gen anndan. Gade, nou menm, se Sentespri ki tout bèlte nou. Lè w tande yon sèvitè. ap sèvi Bondye, i pa gen Sentespri, li lèd anpil. Lè yon sèvant Bondye ap sèvi Bondye, li pa gen Sentespri, li lèd anpil. Lè Sentespri la, li fè nou bèl, li fè nou fre. Gade li Sentespri la, li fè nou lejè, li ban nou zèl, li transfòme nou. E li chanje nou. Se Sentespri ki pou fè m, mwen menm se yon sèvant Bondye, ki pou fè m konnen kòman pou m mache. Se Sentespri ki pou fè m konnen kòman pou m abiye. Si m pa gen Sentespri, m ka mete sa m vle. Si w pa gen Sentespri, ou ka mete sa w vle sou ou. Si w pa gen Sentespri, ou ka rantre nan mitan kenpòt foul gason, ou ka rantre, ou ka fè bagay lèd. Men depi w gen Sentespri, w ap mache, w ap veye kò w. W ap mache, w ap veye pye w pou w pa tonbe. M ka soti deyò la, m wè yon jèn fi oubyen yon madan marye, toutouni. M ka di sèvant, pa mache toutouni. Sèvant, si w te mete rad sou ou, li t ap bon. Sèvant, si w te fè sa, li t ap bon. Men mwen menm, fanm nan bon eta. Paske Labib di, lè w ap rale zòrèy yon lòt, ou menm tou ze veye pye w pou w pa tonbe. Gade, men se Sentespri pou gen pou w ka egzote yon frè ou yon sè. Se Sentespri pou gen lè sèvant la ap adore la pou santi w ap adore, pou santi prezans Bondye, se Sentespri ki pou travèse l. Sentespri ki nan li menm nan, lè li travèse w, l ap travèse w tou. E sa k fè l di nan Sòm 133, Ala bon sa bon pou lè frè ak frè ap viv ansanm, se tankou yon lwil yo vide sou tèt Arawon k ap desann nan kòlèt rad li. Sa siyifi ke lè sèvant lan oubyen sèvitè a kanpe l ap adore, lè gras ki nan sèvant lan debòde epi fè enpak avèk sila yo ki devan l lan. Gade, men se Sentespri ki pou fè tout bagay sa yo. Kretyen pa ka fè anyen san Sentespri. Si w wè kretyen ap fè bagay san Sentespri, li p ap fè anyen ki bon. E li p ap janm reyisi nan sa l ap fè. Gade, li di, Filozofi elatriye. Ki fè fòs yon sosyete ki san Bondye. Bagay sa yo kapab gen rapò ak kilti yon pèp epi kapab trè pèvèti, kowonpi. Bagay pèvèti, kowonpi, deprave, paske yo soti nan kè ak nan panse lòm, ki li menm se yon peche natirèlman. Bagay kòwonpi ki soti nan panse w, bagay kòwonpi ki soti nan kè nou, gade, bagay pèvèti, sa yo se peche natirèl. Èske w tande? Sa yo se peche natirèl, bagay ke ou planifye, bagay mal ke ou planifye nan lespri w, vye bagay ki pa bon anndan kè w, se bagay peche natirèl. Sa yo peche natirèlman. E se sa k fè ou wè pa gen sekrè pou Bondye, pa gen sekrè pou Sentespri. Gen bagay ou pap di men Sentespri ap dekouvri w tande. Gen kote w ye Sentespri ap pre w. Gen pawòl alelouya kap soti nan bouch ou depi w wè wap bay manti, depi nan premye louvri bouch la wap pale pawòl la, depi Sentespri la, Sentespri ap di ah pawòl sa pa verite, pawòl sa se manti. Sentespri dekouvri tout kote ki kouvri. Li detekte tout sa ki pa nan volonte Bondye. Si w soti deyò a la, moun ki gen Sentespri ap jwenn ansanm avè w, y ap di, A, sèvant sa se yon sèvant Bondye. Men èske se tout moun k ap kalifye w kòm yon sèvant Bondye? Men Sentespri a, li la pou l kalifye w. Se Sentespri ki kalifye m, ki kalifye w. Moun k ap sèvi Bondye yo, se pa yo k kalifye tèt yo, men sa k kalifye w, se Sentespri. Se Sentespri ki dwe kalifye mwen menm ansanm avè w. Gade! Bagay sa yo se bagay kòwonpi. Konsènan mond sa, Bondye di, legliz la pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè. Sa Bondye mande pou legliz la pa fè? Pa fè menm bagay. Nou poko te rive la, nou te gentan di w, moun ki legliz pa ka fè menm bagay ansanm avè sa lemond ap fè. Gade, si lemond ap woule de bò, mezanmi mwen m se legliz, mwen se referans Jezi Kris. Mwen menm se yon disip Kris, m ap swiv Jezi. Jezi se yon Bondye, se yon Bondye ki blan e pi. Gade, gen de zefò se mwen menm ansanm avè w ki pou fè l, pou lachè pa domine nou. Se nou k pou domine lachè. Lachè a li menm li gen pouvwa, lachè gen fòs, men nou menm nou ka domine lachè. Si lachè mande m pou m ay fè bagay ki pa bon, pou m ay tonbe, mache toutouni nan lari a, gade pran plizyè nèg, m pa ka dakò ak sa lachè di. Mwen m se kretyen. Se sa Sentespri di a, se li k pou fèt. Gen moun ki legliz ki kite lachè kòmande yo, men sa Sentespri di a yo voye jete. Non. Pa voye sa Sentespri Bondye di jete. Sa w wè ou dòmi Bondye montre w la, Sentespri montre w la, se sou li pou baze, se pa sa y ap vin di w la pou baze sou li. Gen moun ki dòmi, Bondye pale ansanm avè yo, Bondye pale yo kiyès ou ye, men pliske yo menm yo pa kwè nan Sentespri a paske yo pa genyen l, tout moun ki pa gen Sentespri p ap janm kwè nan Sentespri. Si w kwè nan Sentespri, w ap gen Sentespri, men si w pa kwè nan Sentespri, ou p ap janm kwè moun ki gen Sentespri. Gade, lòtrejou, sèvant lan kite yon mesaj pou mwen, li di, gade sè, m wè tout Repiblik Dominiken an, m wè gon elikoptè ki pase, ki koupe tout fil kouran yo. Hein? Èske, depi li di m sa, m pa di konsa brèm, paske tout fwa ou wè elikoptè, elikoptè pa t janm bon nan dòmi. E ou wè l koupe tout fil kouran yo. Fò w wè gon gwo malè ki pandje la. Fò w wè gon gwo malè. Fò w wè menm si w wè repiblik la konsa, li san pouvwa, li san pisans, e y ap ba yon gwo dominasyon tou, e fènwa, fènwa se tristès li ye. Gade, m pa t di konsa ò sèvant lan e pa te ka fè rèv la non. Hein? M pa di sèvant lan pa t ka fè rèv la non. Bondye konn kite moun ki legliz yo. Pou Bondye retire lòm nan inyorans, pou Bondye retire lòm nan egoyis, li konn kite yo menm ki legliz, epi l ale nan yon payen blanch, nan yon payen wouj, epi li bay yon mesaj. Paske lè Bondye t ap rele m, m pa t konn fè vye rèv, se bon rèv m te konn fè. Lè Bondye ap rele w, gen de bagay se ou menm l ap di w yo pou w al di moun ki legliz, piske Bondye chache w tout fason. Levanjil la se pa baton pou yo ba w pou w mache. Levanjil li pa fèt ak kout baton, li pa fèt ak mepriz, li pa fèt ak gwo repons. Gade, lòm konnen, lè pou yo al retire yon myèl, yo konnen fò y al avè dife, pou yo fè lafimen, osinon gen lòt bagay y al ansanm avè l pou y al retire yon myèl ki michan, pou myèl la pa kouvri yo, pou li pa mòde yo. Lè w ap vin nan prezans Bondye, lè w ap preche yon moun la parole de Dieu, se pa bat pou bat li. Paske Jezi pa t rele m ak baton, Jezi pa rele w ak baton, li pa rele w avèk move pawòl, men se siwo pou jete atè a pou ranmase fwomi. Levanjil la nou goun nou pa peye pou levanjil la. Si w ap ban m levanjil la, fò w gen lanmou pou ban mwen levanjil la. Paske Jezi te vini moutre kòman l renmen nou, volonte l vin mouri. E si anpil moun te pran egzanp sou Jezi Kris, ki yon Sovè, ki yon Mèt, gade, li mouri pou nou, ni li pa te britalize nou. E soufrans pou nou ta soufri, sa l fè? Li soufri l pou nou. Li pran lanmò pou nou, li ban nou lavi. Gade, si nou te kopye sou Jezi Kris, nou t ap viv byen yonn ak lòt. Nou t ap gen renmen yonn ak lòt. En, nou t ap sipòte yonn lòt. M ta konprann ou, ou ta konprann mwen. Men se paske bagay ki rele renmen an, nou pa genyen. Se renmen an ki pou fè m sipòte w. Si m pa gen renmen, m p ap ka sipòte w. Gen anpil moun jounen jodi a ou wè ki pa ka sipòte yon moun, se pa fòt li, li pa gen sa k rele renmen an. Li pa gen pasyans. Hein? Menm si w wè moun nan te mèt di li renmen w, e pa vre li pa renmen w vre paske li pa genyen l, li pa gen fri pasyans lan, li pa gen fri renmen an. Gade, li di nou, ak kilti yon pèp epi kapab trè pèvèti. Soti nan kè ak nan panse lòm ki menm se yon pechè natirèl. Konsènan mond sa a, Bondye di legliz la pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè, oubyen pa konfòme nou ak mond sa a, Women 12 vèsè 2. Pa konfòme nou ak mond sa a. Sa bagay k ap pase la yo, kretyen pa dwe konfòme yo ansanm avè mechan yo k ap fè mal la. Kretyen legliz pa dwe ap aplodi a moun k ap fè mal. Kretyen legliz pa dwe ap ankouraje moun nan fè sa ki mal. Kretyen legliz pa dwe ap ankouraje moun ap viv nan peche, e pa vre? Kretyen legliz pa dwe ap ankouraje moun bay manti. Nou pa ka fè menm jan ansanm avè yo, paske nou se limyè pou lemonn. Gade, si w se limyè pou lemonn, se pou klere lemonn. Lemonn se yon lye de fènwa l ye. Men si m se kretyen, mwen m se limyè, depi m parèt nan mitan fènwa a, se pou fènwa a disparèt. Ou pa wè gen moun, malgre yo pa konn Bondye, men lè yo gen pwoblèm, yo chache yon moun k ap chache Bondye nan zòn nan. Hein? Yo parèt. Pase yo deja konnen se non li. Gen moun ki pa konvèti, men lè yon bagay pase nan zòn nan, gade li chache yon moun li wè k ap chache Bondye. Epi li parèt, li di, ede m avè pwoblèm sa. Osinon men sa entèl fè wi. Osinon men entèl achte kredi nan men m, li pa vle peye l non. Pliske yo wè ou se youn k ap chache Bondye, k ap fè efò, k ap mennen bak ou byen, ou achte nan men moun, ou peye l. Gade. Ou prete ou remèt. Men lè moun nan nan yon ka sikonstans konsa l ap al sou do pye w. Gen moun ki konvèti, ki reskonsab legliz. Lè yon moun ki rete nan zòn li an gen yon pwoblèm, li pa ka vin rakonte l pwoblèm nan. Li pa ka di ede ak pwoblèm nan. Gade, ou dwe se yon referans, ou dwe pran egzanp Jezi Kris. Ou wè Jezi Kris li menm, moun t ap chache manyen Jezi Kris. Fanm pèt de san an pale de, tande pale de Jezi, sa l fè li chache mwayen malgre li te gen 12 an, li t ap depanse lajan, li pa t gen ankò pou l te depanse, men lè l tande pale de Jezi, solisyon an, li chache Jezi, li touche Jezi, li soti gaya. Gade Batime ankò malgre pèp la tap di oh pa rele mèt la kite mèt la mèt la okipe sal fè li fòse ankò li parèt devan Jezi ebyen m ta vle diw ou menm siw se egzanp Jezi Kris si w se branch nan pye rezen Jezi Kris gade ou dwe bay solisyon nan zòn kote w rete a Ou dwe bay lapè nan zòn kote w rete a. Lè moun ki bò kote w la wè ou nan zòn nan menm kote ansanm avè l, menm si li vin rete nan zòn nan, menm si li pa gen lafwa, men li konte sou lafwa pa w. Li konte sou priyè pa w, menm si li pa konn priye, li konte sou priyè pa w. Paske pou mwen menm, kote m rete nan zòn nan dèyè a la, anverite mwen m di m ba moun, menm lè w tande imigrasyon ap pase, m bay garanti. Paske m konn ki priyè m fè ak Bondye. Pandan m rete nan kay Jewova la, m konn ki sa m di ak Bondye, m pa bezwen di w si m di ak Bondye, men m konn ki sa m di ak Bondye, m konn ki pawòl, m konn ki deklarasyon m fè ak Bondye. Lè w rete nan zòn, menm si moun nan pa t ap sèvi Bondye, men li konte sou kontè pa w la. Men gen moun, menm si w pa pre l, menm si w pa pre l, gade, depi li kwè nan ou, li kwè nan levanjil w ap fè a, lè l priye, lè l pa gen fòs, li di, Bondye sè entèl la. Bondye pastè entèl la, Bondye sèvitè entèl la, li konte, li konte sou ou. Mezanmi, lè nou fè levanjil ak krentif ak volonte, li bèl anpil. Hein? Lè pou ta ou tande yonn ki nan ka sikonstans li dòmi, li wè se ou menm ki parèt epi ki fè yon entèvansyon espirityèl pou li nan dòmi. W ap santi w byen wi. W ap chache Bondye plis tou wi. Gade, nou pa ka sèvi Bondye san Sentespri tande. Si w ap sèvi Bondye ou poko gen Sentespri a mande Bondye pou li ba w Sentespri. Men lè ou pa gen Sentespri, menm si w t ap travay, w ap travay anven. Men Sentespri a la pou li gide nou, pou li ban nou esperyans kòman pou nou priye. Sentespri a la ki pou di m kòman pou m deklare. Se Sentespri ki pou di m kòman pou m fè sèvis la. E Sentespri ki pou anime sèvis la. Se li ki pou di m kòman pou m fè lekòl dimanch lan. Se li k ap louvri lespri m. Se Sentespri ki la k ap louvri lespri m, k ap ban m memwa, k ap mete pawòl nan bouch mwen. San Sentespri, ou pa ka fè anyen. Gade, li di, pi lwen, gade, li di, pi lwen Bondye di kretyen yo pa renmen lemonn ni anyen ki soti nan lemonn. Tande, leson an ale pi lwen pou li di kretyen pa dwe renmen anyen ki nan lemonn, ni anyen ki soti nan lemonn. Kretyen yo plis renmen rad lemonn pase pou y achte yon bèl rad pou yo vin mete pou yo vin legliz hein paske rad ou wè legliz itilize ou wè li sou lemond rad lemond itilize ou wè li sou moun ki legliz e men yo menm sou chè avè yo men sa Bondye mande pinga nou viv menm jan ansanm avèk lemond pinga nou itilize anyen ki soti nan lemond. Kon enben, ki sa k soti nan lemonn? Gade, pale mal la, se nan lemonn nan pita ye. vin anndan legliz la, menm lasentsèn moun yo pa vle pran ansanm. Ou tande? Antre nan legliz la, ou jwenn ti bas, ti bas, ti bas, ti bas, yo pa pran ansanm. Men, lemond bwè wonm yo nan yon sèl boutèy, yo fimen sigarèt la nan yon sèl bouch. Men gen pastè ki di w konsa, yo, tout bouch pa menm. Lè w di tout bouch pa menm, ou pran sentsèn nan, ou mete nan ti bas, ti bas, ti bas. Si m malad, kòman m a fè geri? Si w malad, kòman m a fè geri? Paske w separe l. Lè nou wè ansanm lan, nou chak ki gon maladi n ap geri paske linyon fè lafòs. Lè linyon fè lafòs, depi nou wè ansanm nan sèl kè san ipokrizi, pa gen maladi k ap ka kanpe devan. Ebyen jounen jodi a w ap pran sentsèn ou priye sou li pou Bondye geri w de maladi w la, an bal pa pati. Li divize. Sa ki divize pa gen onksyon. On legliz ki divize pa gen onksyon. Yon ministè ki divize pa gen onksyon. Frè ak sè ki ta viv ansanm ki te gen gras Bondye depi yo divize pa gen koneksyon. Depi fil kouran an dekonekte pa gen limyè. Fè nwa. Gade, depi fil la detache, pa gen limyè. Lè sè Jak la ap adore la, l ap ranpli la, mwen menm m santi m ap adore, m konekte ansanm avè l, ou menm w ap adore, ou konekte ansanm avè l, ou pa wè kote de twa reyini, fò di se yon bann ki la. Se yon koneksyon k pou gen. Kòman legliz w ap adore pou yo divize? Kòman ou ka fè dòmi pou w ap gade pou w ap wè chèz legliz dozado kote inyon an? Kote tèt ansanm nan? Jezi mete nou legliz pou nou fè tèt ansanm. Jezi mete nou legliz pou nou fè yon sèl, menm jan li menm li fè yon sèl ak Papa l. Jezi fè yon sèl ak Papa l. Jezi pa fè anyen san Papa a, Papa a menm pa fè anyen san Pitit l. Gade, e poukisa nou menm tou, nou legliz, nou fè sa nou vle? Si m gade m wè la Bondye kòmanse fè sèvant lan gras, sèvant lan ka bay yon bon adorasyon, m kòmanse di ah sèvant sa, li ka molestab, li ka fè moun ralanti sou mwen, li ka fè moun pa konnen m ankò, li ka fè moun, li ka pran ministè a nan men m. Non! Gade! Kote genyen gras Bondye, kote gen tèt ansanm, kote gen lwil, menm jan nan Pwovèb 27 vèsè 9, lwil ak lonksyon ak lwil santi bon bay kè kontan. Kote ki gen lwil, kote ki gen lonksyon, li bay kè kontan. Ou pa ka di m pou vin nan prezans Bondye ou vin adore, pou te sot ak yon sikatris lakay ou pandan w ap adore la pou li pa anlve. Kòman pou li fè pa anlve? Hein? Ou sot ak yon doulè lakay ou pou doulè sa pa pran egzeyat pou li vole pou l voltije pou l ale? Kòman pou w vin nan prezans Bondye ou pa tande lonsyon ak lwil santi bon sa li bay? Kè li bay kè kontan. Men gen anpil fwa lè w ap rantre legliz ou rantre nan lanfè. Lè w ap rantre legliz ou rantre nan dife. Lè w ap rantre nan legliz ou rantre nan fouy. Pase pa gen lapè. Lè w ap rantre nan legliz ou rantre nan sèkèy, ou rantre nan semetyè. Pa gen kè kontan, pa gen renmen yonn pou lòt, pa gen tèt ansanm, pa gen inyon, pa gen inyon fè lafòs. Epi yo pretann yo di y ap fè lafòs, yo pretann yo di yo gen renmen, yo pretann yo di y ap mennen nanm, yo pretann yo di y ap sove nanm. Ki nanm w ap sove? W ap detwi nanm. Fè referans gen legliz. Gen legliz, se pa tout. Jezi pa vin chache relijyon, Jezi pa vin chache ti pil gwo pil, Jezi ap vin chache yon sèl bagay, Jezi ap tann moun ki sove, ki fè volonte l. Se sove pou sove, se pa plizyè relijyon Bondye ap chache. Gade, menm si w wè tout relijyon sou latè, se yon sèl kote yo pral parèt devan Bondye. Enben, kòm li gen Legliz de Dye, Pannkòt, Advantis, w ap wè mwen pa konnen non yo prèske non. Pannkotis, Nazareyen, yon bann! Gade, enben, Temwen Jewova ta vay devan Bondye, Temwen Jewova. Advantis ta vay devan Bondye, Advantis. Legliz de Dye ta vay devan Bondye. Gade, yo tout, nan dènye jou a Jezi pral sanble tout, Jezi pral pase men li pral pran yo tankou yon ti ponyen. Epi kote pou yo parèt? Devan l. Tout sa k t ap mache byen dwat nan pòt dwat la, y ap parèt devan Jezi, paske Jezi pa gen pran sou kote non. Jezi pa genyen, lè w tande sèvant lan gen rezon l, nan sa sèvant lan gen rezon an, ou pa bay rezon an, ou koupe, ou koupe, ou koupe jiskaske w blofe sèvant lan. Jiskaske ou blofe sèvitè a. Dènye jou a, se tou dwat pou parèt. Si w sonte w blofè, se pou kite blofè. kapab gen blofè. Blofè p ap ka parèt devan Jezi. Moun k ap bay manti, k ap vyole lalwa, p ap ka pwoche devan Bondye. Moun k ap mete peze frè l, k ap peze sè l, p ap ka pwoche devan Bondye, paske se pa sa Bondye te mete w fè. Bondye pa t mete w fè travay enjistis. Nan Ezayi premye vèsè 16 a kontinye, li di konsa, Pa fè travay Bondye ak lenjistis. Gen anpil moun men yo plen san. Gen anpil moun, moun pèdi lavi yo sou do yo. Gen anpil moun k ap kriye pou levanjil la kounye a se sou do anpil moun, anpil, anpil fo. Anpil moun ki pa gen zantray. Men Jezi gen zantray. Bondye gen zantray. Li gen mizèrikòd. E si w wè yon moun ap fè levanjil, ou wè yon moun ap sèvi Bondye, ou pou menm, ou pa gen konpasyon pou li, ou pa gen zantray pou li, ou se yon dyab. Paske levanjil twò mal pou fèt. Moun twò pa vle sèvi Bondye. Pou wè se moun ki sèvi Bondye ou leve kont. Pou wè se moun k ap chache Bondye ou pa vle wè. Ou ki kalite dyab anndan w? Hum? Ki kalite dyab ou gen anndan w? Pou wè kòman mond lan fin deprave, mond lan ap trennen nan labou, mond lan lage kò yo nan tout vye bagay ki pa bon, hein, epi youn k ap fè volonte Bondye, youn k ap chache fè sèvis Bondye, youn k ap ede yon lòt, youn ou wè lòt ap kopye sou li pou yo fè levanjil, ou pa wè depi yo pa kopye sou ou pou fè levanjil la, y ap fè yon levanjil raya. Ou pa wè depi yo pa kopye sou sèvitè a ki te konn ap sèvi Bondye, ki konn ap pèsevere, ap chache Bondye, rantre nan lapriyè. Ou pa wè gen moun depi ou pa anba yo ankò, menm yo pa konn sa k rele jèn. Ou pa wè gen moun depi ou pa anba yo ankò, se ou lè ou di w alelouya, alelouya w la enpakte yo. Plis ke alelouya ou di a soti nan Sentespri, epi tout sal la ranpli alelouya, alelouya, ou pa wè depi ou pa nan mitan yo ankò pou di alelouya pa gen alelouya ki enpakte nan sal la ankò. Paske gen moun pou fè levanjil, gen moun kap fè levanjil se sou ou lap kopye tande. M di w gen moun kap fè levanjil menm si li pa fè ap fè yon levanjil dwat men plis ke ou menm wap fè l dwat li konte sou ou. Li konnen depi li kole bò kote w, l ap santi yon prezans, l ap santi yon gras, l ap santi yon alelouya ap soti. Moun mouri pa sèvi Bondye. Se moun ki viv, ki gen lavi, ki sèvi Bondye. Moun ki pa viv mwen yo pa ka pale de Bondye, yo pa ka di jan Bondye toujou kenbe pawòl li. E moun ki gen lavi ki ka sèvi Bondye. E sa fè gen moun k ap sèvi Bondye jounen jodi a, y ap sèvi Bondye tou mouri, yo konnen Bondye resevwa yo. Bondye pa sèvi ak moun mouri nan wayòm li. E moun ki vivan. E se sa k fè w wè mwen menm ansanm avè w, nou te mèt rete nou youn, nou de. Si n ap fè yon travay pou Bondye, n ap fè l kòmsadwa. Ou wè lekòl dimanch lan, n ap fè l kòmsadwa. Adorasyon, n ap fè l kòmsadwa. Paske, ou te ka wè la plen moun, men plen moun ki vin chita. Men pa youn ki vin regle anyen. Men mwen menm ansanm avè w nou de sa. Si pou nou ta chita la n ap panse pou nou ta chita la nou de mezanmi, nou twa mezanmi, pou nou pa fè yon afè serye nan Bondye, pou nou pa mande Bondye pou Bondye fè nou gras, l ap difisil. Chadrak, Mechak, Abèdnego, se te twa sèvitè yo te ye. Men yo te fè lavil Babilòn rantre nan repantans. Gade lè yo mande mesye yo pou mesye yo desann pou yo adore estati wa a voye di pou mesye yo desann devan estati a. Yo kanpe yo di wa a konsa menm ke lè Bondye pa ta vin delivre yo, yo pap adore estati. Hey! Yo trase yon egzanp sou wa a. Lonksyon trase yon egzanp sou wa. Devan lonksyon pa gen wa. Devan Sentespri Bondye pa gen gwo wa. Ebyen m vle di w 3 mesye sa yo se te yo ki te 3 wa nan lavil la. Ebyen lavil la repanti akòz de 3 mesye sa yo ki te gen menm konviksyon. Ou pa ka di m ap sèvi Bondye pou pa gen konviksyon. M wè ke sè Jacqueline ou pa ka pa gen konviksyon. Mwen avè w maten an la kote nou konekte la nou paka pa gen konviksyon hein nou pa anpil Chadrak Mechak Abèdnego 3 mesye sa yo foul la pa te enpakte yo non men yo te gen Sentespri Bondye ki te enpakte yo ki te di menm ke lè Bondye pa ta vin delivre yo yo menm yo pap desann pou yo adore estati ebyen yo te pran mesye sa yo yo lage yo nan dife. Gade yo chofe dife a, yo chofe dife a, yo lage mesye yo nan dife. Yon pye nan cheve mesye yo pa boule. Konfyans yo te genyen. Si mwen menm, ansanm avè dwe gen konfyans, nou dwe gen konfisyon. Si m di sè Jaklen maten an, m ap bay fon bout adorasyon anvan ke m fè lekòl dimanch lan, li dwe aksepte ak sa m di la. Si sè Jaklen di m, enben, fè sa konsa, li dwe aksepte se konfiksyon. Lè kòd la mare an yonn, an de l ap kase, men lè li mare an twa, li mare an Lepè, Lefis, Lesentespri, li pa ka kase. Gade! Nou men, leson an maten an, se sa l di nou. E se verite, e se sa pou nou fè, fòk nou gen Sentespri. Gade, li di pi lwen Bondye se, pi lwen Bondye di kretyen yo pa renmen lemond ni anyen ki soti nan lemond, si yon moun renmen lemond, li pa gen renmen pou Papa m nan kè li. Si yon moun renmen lemond, li pa gen anyen pou Papa l nan kè l. Li pa gen renmen nan kè l pou Papa l. Sa se Jezi menm ki di sa, si yon moun ou renmen lemond, ou pa gen renmen nan kè w pou Papa l. Gade! Gen anpil moun ki renmen bagay lemond. Yo renmen ak yo legliz yo renmen nèg lemond. Gade kounya jèn legliz kounya yo pa pran yo pa renmen nèg gason ki legliz non. Se gason ki gen pantalon yo anba bounda yo. Se gason ki gen cheve trese. Se gason kap mache toutouni yo. Se gason ki nan tout vye zak ki pa bon. Se jèn fanm ki nan tout bagay ki pa bon se li yo pran. Yo kite bagay, yo kite veso Bondye pou yo manje, y manje nan kwi. Gen anpil jèn gason legliz ki se demon, ki se baka, menm jan w wè demon manje nan kwi, menm jan w wè lwa manje nan kwi, se konsa gen jèn gason legliz ki manje nan kwi, paske li kite legliz pi te chache yon jèn fi pi te marye l ay nan mond lan. Ou pa wè plen baka legliz? Ou pa wè plen jezabèl legliz? Plen freda legliz, yo kite yon jèn gason kap chache Bondye ak bib nan men, yo pa bezwen ti sèvitè ki gen bib, yo pa bezwen ti sèvitè ki mete pantalon sou senti l, yo pa bezwen ti sèvitè ki mete chemiz, se sak mete gwo mayo bale pye yo, e sa kap mache an kale kò chemizèt yo, hein, se yo yo bezwen, e sak fè w wè plen satan legliz. Menm jan w wè satan pa manje nan bon veso, se konsa gen jenn gason, jenn fanm, madan marye k ap kite mara yo, k ap pran mari lòt sè yo, y ap manje nan kafou. Hein? Y ap manje nan kafou. Plen madan marye k ap manje nan kafou. W ap, payen sa w ap tchip ansanm avè l la, w ap pran lajan nan men l la, w ap kouche avè l la, sa y ye? Sa y ye? Plen madan marye k ap manje nan kafou, n ap manje nan kwi. Yo kite veso y ap manje nan veso dyab. Gade, Bondye pa bezwen sa nan men nou menm k ap sèvi l. Bondye pa bezwen sa nan men sèvant lan. Li pa bezwen sa nan men sèvitè a. An nou sèvi Bondye byen pou lè Bondye, lè Jezikri vini, mesye, lè son twonpèt la pou nou pa anbarase. Si nou pa chanje lavi nou, lè son twonpèt la, nou p ap tande l. E si nou ta gen chans pou nou ta tande, n a prale. Depi nou tande, nou prale. Men depi nou pa tande, nou pa prale. Enben, sa pou nou fè, nou bezwen netwaye tout sa ki nan nou. Netwaye zòrèy nou. Mete zòrèy nou atantif pou tande la vwa de Dye. Toutotan w ap tande pawòl Bondye nan zòrèy ou, zòrèy ou pa ka bouche. Pa kite zòrèy ou bouche ak bagay ki soti nan mond lan. Pa kite anyen nan mond la grave nan lespri w pou w pa panse ak lapawòl Bondye. Panse ak lapawòl Bondye.